Bonjour. Jodi a nou pral fini ansanm avèk chapit nonb lan. Ou sonje ke nou te aprann konte de 0 jiska 10 pou te ka menm di nimewo telefòn ou. Ebyen kounya nou pral aprann rès nonb yo. Aprè videyo sa w ap kapab konte de 0 jiska milyon menm si w vle. Paske lang dè siy konte trè fasil. Depi w ka konte de 0 jiska 20, ou kapab di tout lòt nonb yo. Donk, ann kòmanse kounya. 11, kijan yo di 11? 11 se konsa, ou vire men w, ou itilize sèlman de dwèt. 11. 11. Kòmsi 1, ou kouche men w, epi ou fè konsa. 11. 12, se menm jès la, men avèk de dwèt. Chif 2 a, ou kouche l, epi ou fè 12. 13. 13 se menm jès la, toujou kite men w konsa. Se avèk 3 dwèt kounya pou chif 3 a, pa bliye. Epi ou kouche l, epi ou fè 2 sa yo vin jwenn ou. Se 13. Tankou si ou t ap rele yon moun. 13. Se enpòtan pou se 3 dwèt, pou le pous la deyò, epi 2 yo ap bouje konsa. 13. 14. 14 se 4, chif 4 la, ou toujou kenbe men w nan menm pozisyon an, pa bliye. 4, epi ou fè menm jès avèk 13 la. 15, menm jès la, ou kite men w menm jan, ou jis mete le pous la deyò. 15, paske se 5 dwèt, se tou lè 5 ki pou parèt nan 15 lan. Ok, ann rekòmanse. 11, 12, 13, kòman ou fè 13? Ah, 13, 14, m antre le pous la, epi m bouje dwèt la. 14, 15, M soti le pous la, epi m fè menm jès la. 15. Fasil, pa vre? Rès yo pli fasil. Si ou te metrize de 0 jiska 10, w ap wè 16 jiska 20 vrèman fasil. Èske w sonje kijan yo fè 6? 6 se konsa, pa vre? Ou jis souke l. Pou 16. 16. 17, lòt dwèt la, souke l. 18, menm fason yo fè 8 la, epi ou souke l. 9, 19, ou fè 9, epi ou souke l. Ann kòmanse. 11, 12, 13, 14, 15, 16, pa bliye, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Si nou te gade chapit nan prezantasyon an, n ap wè ke 20 li sanble ansanm avèk non. Sa se non, men non se avèk 3 dwèt, men 20 se avèk 2 dwèt. 20. Epi vwala, trè fasil. Kounye a, apati de la, ou kapab konte jiska milyon menm si ou vle. Paske apati de la ou jis adisyone nonb yo youn aprè lòt. Gen 2 fason pou fè de 20 a 29, gen youn nan lang dè siy amerikèn, youn nan lang dè siy ayisyèn. Men m ap jis montre nou sa lang dè siy ayisyèn nan jodi a, paske bon, videyo sa fèt pou piblik ki ann Ayiti, e donk se li menm ke soumè yo pi itilize. Dakò? Donk 21, se pou jis fè 2, 1. 2, 1, 21. 22, 23, 24, 25, 26. Èske nou wè sa mwen fè a? M ap rekòmanse. Se toujou, si, jan w li nonb lan, jan li ekri a, e konsa w fè l. Pa egzanp, 23 se 2, 3, ou fè 2, 3. 25 se 2, 5, ou fè 2, 5, epi ou kontinye. Donk, se konsa ke nonb yo fèt, depi ou ka li l, depi ou ka ekri l, ou ka fè l an lang dè siy. M ap di yon nonb, epi w ap eseye fè l. Dakò? Pa egzanp, si mwen di w 55, kijan w fè l? Ou fè 5, 5. Si m di w 67, kijan w fè l? Ou fè 6, 7. Si m di w 89, kijan w fè l? Ou fè 8, 9. Trè byen. Donk, kounye a, nou kapab di nenpòt ki nonb ki a de chif, de 0 jiska 99. Pa vre? Ou jis konnen de 0 a 20, gen yon fason patikilye pou fè nonb sa yo. Pa gen wout pa bwa, se reflechi, se konnen pou konnen yo. Pa gen envante. Apati de la, ou kapab fè tout lòt yo, san pwoblèm. Sèl sa ki chanje nan nonb a twa chif yo, se chif, siy 100 an ke w ajoute. Depi w konn kijan yo fè 100, ou kapab di nenpòt ki nonb a twa chif. Pa egzanp, 100, kijan yo fè 100, se 1 C. 1 C. Chif C a, li trè enpòtan pou santèn. Paske si w pa fè C, se pa santèn ke w di. 1 an, se pou montre ke se 100 mwen vle di, 100 inite. Si m vle di 200, m ap fè 200. 300, 300. Epi, pou kontinye. Pa egzanp, si mwen vle di 500, kijan pou m fè l? 500. Si m vle di 900, kijan pou m fè l? 900. Wè? Epi, ou kontinye. Sa ki patikilye, pa kont, nan santèn yo, se lè ke se pa chif awondi ke w ap di, tankou se pa 100, 200, 300, 500, 900. Pa egzanp, imajine w ap di 123. Kijan pou di l? Ebyen, la règle en langue des signes, jan mwen di nou sa, se depi ou ka li nonb lan, depi ou ka di nonb lan, ou ka siyen l. Paske se jan w di l la, ou fè l. 123, se 123. Jan, se 100, ou fè sa avan. 1 C pou 100. Epi 23, se kòman 23 fèt an lang dè siy, se 2 3, ou jis fè 2 3. An nou kòmanse. 123. 123. E si mwen vle di, pa egzanp, 210? 210. Trè senp, ou fè 200. Kijan ou fè 10 ankò an lang dè siy? 10. Trè byen. 210. Si mwen vle di, pa egzanp, 989, kijan pou m fè l? Pa bliye, jan w li l la, se konsa pou w fè l an lang dè siy. Dakò? 989, 9, 100, 89, se 8, 9, donk se 8, 9. An nou kòmanse, 989, se 989. Trè byen. Kijan pou fè nonb ki a kat chif kounye a, les milliers? Kijan ou di 1000 an lang dè siy? Sèl sa k chanje, se jis 1000 la. 1000 se 1 1000. Se konsa ou fè 1000 an lang dè siy. Pa egzanp, si m ap di 2000, m ap fè 2000. Gade pozisyon menm. M toujou renmen fè sa, jan lè m ap plede di ankò, repete. Se prèske menm chif la, a la sèl diferans ke men sa, li sou kan. Li dwe sou kan, li dwe rete sou kan. Epi ou fè chif 1000 lan. Lè li konsa, li vle di yon lòt bagay. Donk, men w dwe sou kan lè w ap fè 1000. Donk, se 1 1000. 2000, 2000. Si m ap di 6000, kijan w fè 6 ankò an lang dè siy? Se 6000. Si m ap di 10 000, se 10 000. Nou rann nou kont? Li trè fasil. Règ la se, depi w ka li l, ou ka di l. Pa egzanp, si w ap di on nonb ki a lenteryè, imajine ke w ap di 12 520. 12 520. Règ la se, depi ou ka li l, ou ka fè siy lan. 12 520, se 12 Ann nou kòmanse. 12 520. 12 520. Trè byen. Donk, kounye a, ou kapab di chif, nenpòt chif ki a 5 chif. E menm jan tou, lè milye melanje ansanm avèk santèn, se menm bagay la. Tankou si m ap di 112 509. 112 509, pa gen anyen ki konplike ladan. Depi w ka li l, ou kapab siyen l an lang dè siy. Jan yo konn di sa, se je ki kapon. Menm si w wè nonb lan gwo, jis eseye li l. Depi w ka li l, ou ka fè l. An nou ale, 112 509, se trè senp. Kite w fè 112, ou fè 100, ou vire men w pou fè 12 la, 112 509. Vous voyez? Trè fasil, rien de compliqué. Depi w ka li l, ou ka fè siy la. Kounye a, kijan yo fè milyon? Imajine, pa egzanp, w ap di popilasyon yon peyi oubyen kantite moun ki mouri nan gè mondyal la, nan premye oubyen dezyèm gè mondyal la, kantite moun ki te mouri nan gè fwad, oubyen pli presizeman, kantite moun ki mouri atravè lemond avèk kowona. Donk, kijan pou di l? Jis imajine, pa egzanp, w ap fè popilasyon yon peyi kèlkonk, 11 520 abitan. Pa bliye, pa gade nonb lan, se pa paske li long, li gwo ki fè w pa ka di l an lang dè siy. Depi w ka li l, ou kapab fè l. An nou ale, egzanp mwen ban nou an, 11 512 000. 11 milyon, kijan w fè 11? Alò, dabò, kijan w fè milyon? Se 1 epi milyon. Li sanble avèk mil lan, men la différence c'est que mil se au creux de la main, konsa. Milyon li menm, se du poignet aux extrémités des doigts. Dakò? Se tankou 2 fwa 1000. Du poignet aux extrémités des doigts. Ann rekòmanse, milyon, se 1 milyon. Si m ap di 2 milyon, 2 milyon, etsetera. Nan egzanp ke nou ban nou an, pa egzanp, kijan pou fè 11 520? Donk, se 11 milyon 520. Trè fasil. Donk, pou rekapitile, nou aprann jodi a kijan pou fè de 11 jiska 20, sa yo pa gen wout pa bwa, se konnen pou konnen yo. Answit, tout lòt yo se adisyon. Ou jis adisyone nonb yo youn aprè lòt. 23, 2, 3, 25, 2, 5, 85, 8, 5. Epi, pou santèn, mil avèk milyon, ou jis bezwen konn siy pou santèn, siy pou milye, epi siy pou milyon. Santèn se C, 1 C, 100. Mil se 1 mil, milyon se 1 milyon. Trè senp, pa vre? Jis konn sa yo, epi w ap kapab konte de 0 jiska X milyon an lang dè siy. Dakò? Mèsi paske w te gade videyo sa. Se la n fini.